Gwo diskisyon pete pou Haïti nan Nasyons Uni. Antonio Guterres ki se sekrete fè kon lè lè lwè l'ajek ta supose debloke pou Fos Multinasyonal mette sekurite nan peyi d'Haïti. Juska prezan, li pa chanm deke se. Delivrance Pays d'Haïti Mwen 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 mdi ou depi yon bel boutan Mwen wè yon limye Kap paret E mwen pa kache di ou tou Mwen wè E mwen pre yon sant Mwen wè Jovenel Moïse Mwen sant kadavli Si Mwen ki pa patisipe Nan asasina Ou pre sant li konsa E moun ki patisipe ou pep haisyen, koze yo papiti. Me chèr kompatriot, tò dembyè, o o, kwo diskisyon pète nan Nasyons Uni, genye sekreter general Nasyons Uni a ki se, Antonio Guterres, ki te mè eksplike ou sa k'pase. Li pète diskisyon, lèl wè, L'ajen ki ta suppose dekesen nan Nasyon Zuni pou vin jwen fos miltinasyonal la pou mette la sekurite jysk aprezen l'ajen pa dekesen. L'ot peyi yo, gran peyi yo, l'ot alye, l'ot mambyo li gade yo li di men wii. Le pou l'ajen dekesen pou al fe la gey. Nou dekese kom la. Me, lor ap gade Haiti, yon ti peyi kote pepl ap soufri. Ay, ou pa vle dekese la jan. Pou voye pou fos la, ebi kounya la pou ge sekurite. Atansyon pepa Haitien. Gemoun kap di, oh, antonyo ap pran pou pepa Haitien detrompe ou. Pi fò peyi, pote supo yo. Nan kesyon fos multinasyonal vreze se. Se pa tan zantan woy wap bay la polis ti ed, se pa tan zantan gen yon reprezentan yon kdebake nan peyi da iti, woy wap fe foto ansama vek premier mimis, ansama vek chef polis. Se pou kapap ouvri zye ou pou kompran ke tout sa yo ap djou yo tout se blof, se ak ou pou degaje ou pren responsabilite ou, devlope kapasite ou ak entelijans ou, pou monte yon plan sekurite pou peyi ou. Page piyes peyi sou la te kap vin fel pou ou. Kle. Ou pa ka di les Etasuni fok li baye la jan lpadwe ou. Ou pa ka di yon lot peyi fok li baye yon padwe ou. Se ak ou pou deme le get ou pou mete sekurite la kay ou. E freze se bien eme, na pre tou ne sou deklarasyon sa. Ti nou m chan plan kapel dou konsa, oui? He! Aisyen, se moun ki ge mwes intelijans, ki debake Etasuni. Se pou nou kompren, deklarasyon sa yo vini. Se paske li mem, papal te prezident. Li wè nan ki fason yo pase nou nan betiz. Li wè comment yo tout pisinou li wè comment yo roulé nous li wè comment yo brosser nous pou prendre bagaille nous et puis nous style toujours été fidèle nous ko pa dirigeants dirigeant pa jam di hey alte la qui t'aime régler la femme fon camper d'ailleurs mouche les blancs qui t'aime régler kozem c'est parce que yo wè nous toujours été comme des esclaves fidèles Koman te ka kompren vre se se biene me, an dan yon konsey prezidentiyel, les haisyen. De ne pot nef prezident. Ok? Nan nef prezident sa oge to an, an o siten an kesyon korupsyon 100 milyon goud. Bagay sa ap bouyi depi plis pase 3 mwa. Se pa blan nou k pou tab di nou, men sa pou nou fe lap ton rezilta. Se an nou les haisyen pou nou fe lumièr. Se pa blan pou ap kon lo tosh nan deye nou pou fe nou mache? Non! Si yo teke respet pou nou, si yo pat de che panze, si yo pat de tchoul, pwemye moun yo ta suppose bay eksplikasyon, nou ta suppose wè mini jistis la, sou depye militel nan dosye sa pou fe li mien, me tout moun rete en silans yo pap pale, poske yo kone yo pa doat, yo tout se volè. Mab fwe yo nan menm panye, mab san pitiye pou yo. Ele ap trete nou kom moun ki ge mwes etelijans. Se par se ke freze se bine me, nou kwa ze bra nou, nap gade ki sa yo ap fe. Nou rapple nou, nan mikro sa, sou platform si la mte di nou. Kesyon to de nef prezident. Kesyon to de gon premier minis kap soti al etranjek pa, menm konen sak ta pase nan peyi da iti pa da plis pase. Douz lan el te fede ou el te di, job kon sa pa interesel. Sel fason pou mwen neg sa yo serye, apre environ 3 a yo sot pase, yo a gagote ansam avek Ariel Henry, nan akoyot ap si yon pe pa isi, an ba akon a fom te we, si tout fwa nou tout met ansam nou pare isi, nou je rafen pa nou nou tout riche, se pou populasyon an kebe nou tout yo pan nou sou plas publik, la mta pou yo sensen. Mte di oui? lwi? Sel fason pou m kwen nan mesye sa, ou le yo tap monte akoyo wa, pou m kouè ke yo ap abouti ansema vek yon bagay freze se fok mouta we apre nou fi nou fe kati te tan de diyan pare yisi kom etan donen nou tout ap pete kouri nou tout ap goume pou nou rentre nan pouvoa an ba not lan di yo pare yisi freze se bieneme nou we yo tout Estale yo, se pa nou menm ki prale chèche yo Yo estale yo sou plas publik sou chanmas Ebi nou fè sa pou nou, nou fè ansamakyo Paske yo son paket ban reje Yo son paket ban fatla Yo son paket ban dechè toksik Pagè yon ka fè ansamakyo Yon k met peyi nan kriz Yon di nou yon gen solisyon Ok, sa se denye kou amesi 7 fevriye 2026 Pagè eleksyon, pagè sekirite Pan tout salopri yo sou plas publik Elimine yo E si nou koman se trase egzops ou volè politisyen nou yo konsa, yo pa pren nou pou des imbesil nou. Paske, yop touye nou n'aksepte, yop volè fè nou yoksepte. Ou konseri de dirijan, etranjè a sot kote le sotil pa posè danye, la depo deryèl konseri de nek ki pase ambasade nan peyi d'Haïti ki soti nan lot peyi la ka yo menm 3 kabrit yo pa gen. Men dep yo vin nan peyi d'Haïti yo mil ti milyonè. Ou yo mil ti milyonè, paske nou met an san mak yo, nou bay yo kat blonj pou fe sa yo vle, e pi sa so, otan de ya, peyi ap kaze dirijan wap vole, yo yon pa kaka pe boudi mouche le blan fon pose. L'otan de lot la di nou nou manke intelijan. Koman te ka kompran, nou tapre lan mwey pou ministak ki fon paket de zot nan peyi da Haiti. Trez l'anè, we se sa k fe mal. Trez l'anè, freze se so bienemè. Trez an, pa trez jouk. Plis passe 9 milyard de dola boule, apre 9 milyard dola sa boule, nap ese remete lame da iti kampe. Mem nek ki nan pouvoj ou ne jodia ki ten nan opozisyon dou, lame kaze zou, lame sesi. Yo te bali tout nou ki egziste jiska skè o relel, lame pou banan, paske yo konen Jovenel Moïse, se te nek banan. Yo y a yo des gros l'argent dans les mains, il y a gang, yo y tout ça qui pas bon. Yo a payé gros congrès, même congrès roumain, il payé à l'étranger pour faire lobby pour lui. Et puis, bloum, matériel pas qu'à acheter pour l'armée. Je ne veux -jou pas qu'il y a un pour qu'il répondre. Équipe soldat Nations Unies pour re rentrer sur le territoire pour venir faire qui ça. Nous pas imbéciles vrai? Dirigeants, nous ne sommes pas imbéciles vrais, haïtien? Nou pa moun ki gen mwes intelijans vre? E kote bagay la santi kri, yo ta prempos nou, nou pa ne fos, e, eh, e, eh, e, eh, e, loni nou, nou pa ladan, nou gen mwove souveni, kadeja, kabrit, kolera, et cetera, mem dedomaje ou poko dedomaje nou. Me kom nou pa pre responsabilite, nou son pa ket ban mi cheman jate, sondi mersi nou, ye? E me kounya la, Anthony Blinken monte gwa pa pa avyon li pou lop nan peyi da iti. Epi l di ti mesye n ap chanje fos la, n ap voye la Nasyon Zuni paske pa gen mwayen. Gari koni dou, takou ma sisi kap fele siv bo la rivyen. Wap gade et gale blan ki dou, wad se chek ge zon koke nan gagan ni an travè. E eh, wii, nou pral pa ale ansam pou n kon ki san ap deside men. Yo, yon pa di ou! Yo gade antoni, nan jepou di antoni en en, nou pap ka fel kon san ou? Sak te pase la, se vre ke sityasyon an difisil se nou kap vive li. Mon chè, gade pito nan tout la ajan sa ayon ap dekese ya. Ve milyon dola, tret milyon dola, san milyon dola sifi pou ke nou achete materyel pou la me ak la polis mette sekurite. Me kom tout se ti vole, tout se ti visye, tout se resta vek tout se esklave volante, E son jèm di nou pale fransè fè go etit pavle djou gey entelijans pou sa. Ou kapab genyen tout diplom sa ou se pou ke ou kapab fè esklav. Ou kompran? Se pou ko ka servi, se pou ko ka fè tchoul, pou ka fè boukliye. Me, kante il saji kanpe, reflechi ta koulide pou pran desisyon pou peyi ou, ou pa gey salakay ou, pat gey moun ki te mouri, ki te sapour. Da kon pe pa isyen? Ebyen, eh kom rekompans, Lèl fin pa lè konsa, y ramase l pran avyon liv roup, li, li vo lè Republik Dominikèn. E Anthony Blinken zi konsa, kelke swa moun, ouè, e, kap fè manifestasyon bi, kap kampe entrave, pou empèche eleksyon fèt, nan korupsyon, etc., y ap sanksyonel, tout politisyen, tout chèv, se sel mal pou apte sa, y ap repete 24 sou 24 nan tou zoreyou. E nou mèm, ki sa nou fè? Ki sa nou fè? E le blenke ngrive lakay li, li djou kareman se fosken ya ki mette eh, ayon pat ou sen louvertu sou depye militer li ki pemet la pfunksyone. E nou tout kone se manti. Prezident pa soti not pou di manti, se la me. Chef gouvernement pa soti not pou di, se la me. Tout moun rete yo ap gade paske se sou tenkyou nap viv. E mesi nap di ya. c'est avec un pile humiliation, un pile déception. On nous vaut plus que ça. Mais nous, déciderait en tant que sous développer capacité pour nous dire, n'appmets ton plan sécurité pour 15 ans, pour 20 ans. Men kom an ap fel, men kom an ap organize, nou nou page sa, se sak fe nou se moun ki ge mwes entelijans, paske apre tout manti yo fin fe sou nou, apre tout sa yo fin fe lakay, nou vole kantite, yo vle fe rek de zon, kras e institisyon, e nou men nou met ansan mak yo pou nou det su yo tou, paske se vole nou ye, se nomal pou yo di nou, nou page entelijans. Klet! Paske nan peyi d'Haïti, politisyen toujou prè pou l'djou, blan pa fè ingerans. Men kanpe pou blokè blan ansèm avèk ingerans liyo, pa gè bagay kon sa. Neg la djou kon sa, se blan ki voè entel. Men ki son fè? Blan sa, ki voè ye gren sitwaen sa, pou detounel pou fè l'dravay nan enterè peyi d'Haïti. Pa la vèm. Sa vè di se selman, blan ki gè kapasite pou l'reflechi. Prese se bienemè, koman se ouvri jòw. Paske logade tout peyi sa yo ki djou konsa, yo apote sipon, sipon, sipon. Epi boum, sekreter nasyozini djou, li sezi l treble, li pe, li elwe la jan pa jan mdekese. Fa komprende ke moun sa yo yo apaso nan betiz, e gari koni depi louvri bouch li nan kesyon sekirite l papa djou patne internasyonal li yo, mpense ke mwen men fom kwa sa gari koni. pou m boze l grene kesyon sa. E si zan moun yo, di ou yo pa kapab, yo pa gemoyen, ki so ap fe? Paske nan la kou la kaypam, kote m leve se peyi zan m ye. Toujou konte sou sa ou genye nan kizin ou an. Yon moun ka toujou di ou, la pote djuri pou ou. Me se godem a yaw genye. Gade nou, debou jwen on grene alimet, Chache ti pay bo a, li me di fe, mette un chodze chou, mette gode ma aya nan chodze a, griye ma aya. Sou pa gen pilon manje l kon sa, sou gen pilon pile l koman se fon chanm chanm, menm sou mette degren sel la dan, lapke bo, sel li ou gen yen. Ou karete, ou chita wap ton moun kapote di rial pa chanm vini. Men se ki sa wap fe pou kenbe ou, se sa wik etelijans nan pe pa yi sien. Un, e, yo san karakter. De, yo vole. Twa, yo bagye kapasite pou yo reflechi. Sa yo di ansam avèk aks yo toujou diferan. Lòtan de jan de parol sa yo apale, se pou ouvri zyo pou di ket. Gade ki kantite si tanbe di nan la vim. Tout lèn konnte de zomi apote, zomi apote, a tout te soublof. Me konye la, se pou n'exige volek nan tet peyi nou yo. pour nous dire qu'il a qui plan gagner. Parce que Garikon n'est pas qu'à se faire 12 l'année de yon. et pour venir dans le pays d'Haïti, ou même en tant qu'Haïti, on n'a pas de plan. Depuis, pouvoir Bouchou, là, là, tout le monde, question de partenaire nous, yon, les États-Unis, le Canada, qui nous soutenent. Bouche nous douce comme ça. Depi nou vebouche nou se zanmi nou, men nou menm answa, ki responsabilite nou, ki sa nou fe, ki ti plan pa nou nou genyen. Si toutfwa sa zanmi yante di la banouan, li pat avini, ki sa nap fe? Se sa a fraze se biye de men nou bezwen. Le ta pa voe bay peyizan, men peyizan aranjel, a chak fwa al fin rekolte, pou lache ton ti poule, pou lache ton maman kabrite. Les saisons pour arriver encore pour vendre deux petites cabrites là, pour le cap pou pou planter. Pour vendre cinq poules pour l'acheter un mamite poids ou un mamite maï. Pour vendre cochon. Ok? Les qu'elles la fête, si c'est maïs il te planté, faut le fond deux trois ma corne, monter sous pied bois maréo. Nan moman ge gran gou la desen non pa kel moulil La ven la dan la chta ran son haran sel Poul fe bay ti moun yo Me ap toujou re ton detwa mamit mayi Le la pli tombe le gran sezon rive Poul plante anko Se dirijan kap reflechi kon sa nou bezwen Se pa moun ki kwa se pieyo Kap ton bon parazit Nou pa bezwen de dirijan parazit E de pou e dirijan parazit Li pa kap avon le Li pa kapa koke, li pa kapa esklave, li pa kapa soubalterne pep Haitien ouvri zyo paske mouman de livrans peyi da Haiti alrive, m apre di ou sa ankon. Jovenel Moïse te koman se pale ou? Joun e jodi anoun an piye verite ya. Koumyen fwa kon do de jovenel Moïse ap pale lap do zanmi, lap akize lot peyi jame? Le jovenel Moïse kepel do dlo soley la. te a kapab met manje nan bol, chak gen a isye e met la jan nan poch, jounen jodi a npa we realite a, e mpa kache di ou freze se, pou motivasyon gen jounen jodi a, nan departement nan des, nan saki gen a we, ansama vek kesyo agrikiltur, nan sud, ansama vek nan latibonit, si jounen jodi a jounen 3% kon sa, nan momen lte vivan yo patap katou yel, nou kles ou sa. Me jounen jodi ya, malgre sitwayan pre-responsabilite, elme kote l'Etat, tout se volen, 7 fevriye 2026, vakabon sa opa baye resilt pa, pan tout son plas publik, pase yo pa itil anye, nou pa kakiton seri de deshet kontinye, apre prezante nou dan le moun atiye, li pa fe sens pe pa isyen, an itilize sevo nou koun ya. Se sa kfe nan jou pasi si yon mdap diyo, Set kesyon de boule karoutchou fe makak, yo pren nou pou de zembesil. Paske tout moun ki nan tet pe ya, yo abitywa ansanm avek sant karoutchou. An itilizon lot formil pase sa pa mache. Sot si 86 pouive jounen jodia yo pa bay rezilta. Se yo ke chef. Edikasyon zero, sekurite zero, agrikelti zero, sante zero, travay zero. Parganye kap mache. E yo ke toujou chef. E eh bi jounen jodi an, se nef prezidan gen, yo tout nan pouvoi. Yo ap goume pou pos, yo ap vole, tout moun ap riche. E eh bi nou menm ki bezon ti kal sekurite, plis pase 3 mwa, gouvenman instale, oken oud poko kapap debloke. Koun ya la yo anonse yo pral gen elikopte, se trebyen pa gen poublem. Gouvenman fe konen elikopte sa, se pou sove la vi. <laughs> pa gen poublem, mèsyè koko, sove la vi, gasom, sove la vi. Dega jo, dega jo gason soube la vi. Men kounya la, se ki le ou di wap ouvri. Gouvenman gen helikopter pou la le soube la vi. Se e bien. E la polis mem. Dade tout sa kap fet, si se pa pou yo zafen personel yo abjere, ge, si gen rapon seman vek kesyon pey, kesyon pep. Jodi a 17 septem, ba vre? Nan kelke semen, lekol bral ouvri. Koman yo bral femen eti moun yo lekol? Si sou Ariel Henry lè sa e, manigate minis edukasyon nasyonal, tipa tipa, depi l'ekol la ouvri, kek kote nampoto prens ki teme lè ansem avèk mounan lò depatmen wak al l'ekol. Jounen jodi a, se li wèm ki chef kabinet, premier minis, pou ki rezil ta. Lò nèk fè toutan sa deyon, o oh, mwè lè l'paret nan peyi ya, li ta suppose vinti nou ki plan lè. pou nan akopanyel pou nan la palas an mak nou, li pa jom pale avek pepla nou. Depi dat garikou ni soti wana, meti bo kwa chom pale de kanal nou. Pwa se sobyenem e ka leso, yon ton sou stande. Aprende stey wame mwen, mwen mwen mdjou, mouman delivrans nan krive. E tout sa wè ka pase ou la, se zye nou. Se zye nou kap louvri plus pou nou komprende nan ki komplo nou pran. Nan ki sanè gyo fure nou, nan ki tchoubou myo metè nou. Koun ya la, pou gwo konsey presidansyel, touwa moun nou osite nan volè, tout mache prese wèr basa de renkotranseman vek chef ULCC, sak pase nan jou kap vin yo la, <laughs> pral gen gwo rassembleman nan Nasyons Uni, fok prezident Edgar Leblanc a ale pou lal e ponosele sou tribune pou lal fet si foto, ou lal mache sou kapet ouj, you understand ? E me kounya la, l pap ka ale si toutfwa, pa geli myak getan fet sou kesyon skandal koripsyon nan konsey presidansyel la. E sak fwa toutmache prese sa, oui. Aye kounya la, fwa mal fè foto avèk prezident Amerike, yon. Fwa mal kote blan, fwa mal kwa ze, fwa mal miltiplye kontak. E mwen mèm franchman, mpoko kompren sa ramo apre met mwen la, mwen ramo mw fè plis foto ke operasyon. C'est de temps en temps, on te dé rencontre avec et, responsable 10, responsable date. Oui. états unis Canada, la France, c'est photo. Ou presque, ouais, rameau, même koulak moun yon, tellement, rameau fait photo, oui. Ah, rameau tellement fait photo, frère, c'est bien-aimé, qu'est opération pour mettre sécurité. Rameau presque blanc. So, j'aime nous camper sous crème, non, parce que m'paka, m'paka de koué. Se ta moun ka poste foto, moun ki responsab pati, sa oube responsab paj la polis ta, ki ta bakou te filte sal, pa fòmye mèm nan? Si se ta sa, men si se ta krem nan ramo fon kap e gason, na pedzou, na pedzou dan lèn sekurite ya, nan doukou a gason. Ramo preske mèm koul ansam avèk blan yo kap debake, tout la senk jounè, nan direksyon jeneral la polis. Mwen an tout peyi sou la tem pase, se premye kote mwen mwen etranje frekante kon sa. Ambassade tout la se jounen yo an dan la polis, mwen dem sayop fe mba okura. Men tout pil ban konsul ambassade Haiti an Republik Dominikene, komye fwa wè yo fè foto ansan ma chef lame? Komye fwa wè yo fè foto ansan ma vek detwa polisye? Komye fwa wè yo fè foto ansan ma vek chef polis? Pa gen bagay kon sa non? Même États-Unis d'Amérique. Mais toute cette journée, on chef de police dans le pays d'Haïti, c'est clap, clap, clap. On dirait que c'est gérant ambassade. Tellement de photos ensemble avec l'ambassade. Ils ont fait plus de photos ensemble avec étrangers, ensemble avec l'ambassade, qu'ils ont fait des photos montrant quantité de ils ont dans la bataille qu'ils ont menée pour mettre la sécurité. Tout c'est blou Après, Ramo, ils ont fini finis de le pays d'Haïti pour incompétents. Nous rappelons dans qui circonstances. Ou retounen an tanke chef polis. Se ki plan ou genye. Pwene ou tede yon tap gade sak ap pase nan peyi da iti. Yon prezident asasine dedou. L'on vin ki sak fet. Ki plan ou gasom. Polis pase 3 mwa ou installe. Kale chope pa isi. Paske mouman se mouman delivrans. Ok? Mouman se mouman pou jwe tout sivis. Paske blofe ou pa kake banko. Yon pa ka blofe ou. Ou pa wale ou vin yon premier sa ou fey. Atake medya an li, pase yo konen la, yo pap ka achete yo, la pi palada yo, nap kalè sou sa. E non selman sa tou, yo ap pale bagay la jan li ya, paske yo ap kachou pou pa jan mkopren, pou toujou et nan sityasyon an, pou fòk kompren ke tou va bien, e pou tan se menti. A bari sit mesye, mentè pa reny etande. Cheke helikopter se bien, men koman ti moun yo pral l'ekol, se sambe sou konen. Koman ti manchan yo ap fè sorti, monte de son, ale nan aktivite yo, al achete pou yo kipe fami yo. O liye nou fè sa, pa gen problem n'achete helikopter pou sove la vi men. E la polis, ki lè apresifin gen materyel? Bay fami 20 mil gout pou l'ekol, pa gen problem. Men ki kwa te wap pral pase pou men eti moun nan l'ekol? Nap fè tan pase. Kwa zè se bien eme? Se pa pousse ma pousse ou al fè violas nou, men file man chè tou paske goun seri de dechè, goun seri de fatra nan tèt peyi ya. Nou pa kare tap gade yo konsa. Goun seri de moun kap tretè nou de imbesil... Nou sot pase pa yon pesi. Nan, fon fon pot sou wolo sa yo. Ya manje la jan nou, ya piye dormi, yo pa bay rezilta yo, tout la yo ap gade nou. Mwen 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 se 7 fevriye 2026, kriz boulit pran map tan. Mwen mwen tan reme, frase sobyen e men mvin la pou mdi, dezole mesye mbrezante nou, ekskuse mwen. Mwen mwen yo chanje fizio depol, mwen mwen yo fon lot kout gidon. <laughs> File manche tout, mwen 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 An pil moun pral soti nan kal yo, pou vi nou fò eksplikasyon, eksplikasyon bat apansi. An pil etranje, gen pou vini. An pil moun ki di yo se zanmou yo apè do, ou pral kompren vre vizanj yo. Yo se de lou ki gen pom ou torsou, yo pral kompren. Epi tou, gonseri de nek nan peyi da iti yo tap van nou, kom moun ki pi onet, ou pral kompren, yo se re nafreze se bien eme. Yo toujou nan tout tranjisyon, yo toujou nan tout brat l'Etat. Zeyan gen pou pete, pa gen yik pral anpeche l'pete. Eklatman ap fete. Mwen djou, kebe manche tou pou defante tou, paske cheme a ap long. Mèdam matmwansel, se mèsyè chay sot sou tèt li tombe sou zépol, genye Arab ki debake, ayayay, nan miragouan frasesse. Nan tout la rile apre le vive muskade. Son libeyate, jodi a... Siye bat komise miskane, sacha lonteye lontan. Mwen geng ki te forme la. Siye bat komise miskane, jodi ya, nou da peti debatman. Gran süt lan general, nou pa pti miagwan, nou pa pti deriso, nou pa pti ni planselman. Gran süt lan da peti. Mwen se koman nou ye? Jodi ya, lèn dan de biye eksperos, pokrame, revokasyon miskane, nou di, si mary pa ponte, si mary pa peson, aske nou menm. Arab la nou konen kere rete ale to Okay, Ronald Richemont te pre an iPhone 1, eske sa vle di wap deplase pou al Okay pou al chache iPhone 1? Jot di a Ronald Richemont pou ane bien, Arab popile, Arab son moun publik ke liye, jou lue met mwen telefon nou m ap deklare, wile lue met mwen, ase nou ban la moun fensi famasyon, men tout ete telefon nou wap ane men nou, m ap toujou di, avek Ronald Richemont, ke son job sa lout a fe, ou te kidnap em, ou te bezo ansasine, m boze pou m en pa ansasine, E se si pabliye komiser miskade te plonje nan debatman si koulal pan bout ba. Anbe, se menm Ronald Riche Monsa ki te kache bout ba. Se menm Ronald Riche Monsa ki te etise dine dwoag komiser miskade. Anbe, jwè di a tout koun wè, wèman dine dwoag la, liye le. Wèman dine dwoag la, wèman dine dwoag la, liye le.

Si, biye esperans mwen se revoke miskade, se la pou l kapè, pou l vi nman de revokasyon miskade. Me afè apretou lè fè kaka, kèp si bèd. Si m ari pa poutè, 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 si m ari pa poutè. Afè, biye esperans konè, jè pil de zye de chuka an, te un jen gason, li panse ke se rete den mikor anote. Jotè a komise miskade, ou se wò. Kansit la ouve moun do an chomple E ou se wapoutu peyi ya Ou se wapoutu peyi ya Komi se miskade Ou se wapoutu peyi ya kade moun do an chomple Jaspo avel Popilasyon avel Kade moun do an kontine tabayou Pake moun de volen ou bayi moun piye esperans tan De ou te ou Kontine tabayou Paseke

D'akon, yon si fokou. Ape ok. An se fokou, an se fokou. An se fokou, an se fokou. An se fokou, an se fokou. Pou depatman, an general, pou dram sa tso te pase la, kote map gade plus te e ke veten moun moui sou le chan, karant al moui l'opital, sa te fè mal ampil, men haisyen tou, fan tende le ou bala vek nou. Gazolin pa van a te, Gazolin bagen do avan ate Ele nou wè yon kamyon gaz fè aksidan Pou nan brotitak gaz Nou pa wè vin nou dabor Fò nou wè vin nou Pase lete alabè do e vè yon Mèm pou bè yon repotos nou mm -hmm. e, Si koun yon kamyon gaz fè aksidan Nan al debouche pou brotitak gaz Eksplosyon fèt Pliske 40 moun Kom sou te ka di aye moui Mè si nou te wè vin nou Nou pa taban nan brotitak gaz Pou nan rive moui mm -hmm. Ma pwande ak lè tapè yon Kom se yon lè tapè pè Ma pman de avèk moun ki vle chanjman yo. Poun pa kite moun yo vle gazolin a te. Mm. Pagè yon gazolin a te sa son danje. Son danje. E se si moun... Mem joun yo vle bal la, tout machan blo e bal la vle goun ya. Tout machan pistache se machan bal yo e goun ya. Koun ya yo vle fè gaz da vin, mem javèk bal. Pase tout moun yo te vle tap van si, bloti pistache li, koun ya kite koumez do a, se bal ya van. Sa te fè sa, jan e bel do a sena, kite genye. Mwen bagay pou lte fel, ta prestanse koume mach e, Machen bal, machen zam gite gen Li dedike 11 fami ki tap van bal Ame 11 fami an vin, vin vire an 11 mil Paske machen dlo akoun ya li bawe dlo an konon Se bal ke lvan Jou di mm. a miska ne baka baye debatman la pou moun vin van bal Miska ne baka livre jiridiksyon la pou moun vin van ren bal De pou vin an ren bal la ldwe kwape ou Jou di a mwen menm Arab konen. Des, tout moun konen Arab ap batay bo kote popilasyon an. Arab tap bay man chet pou bo akali. Ame lè yon harite Arab, yo du... Pierre Esperanzou, Arab se gang. Mse pot pawol gang. Pou ki sa mse pot pawol gang? Paske map moutre te apajovnen Moizyo. Lè nga de yon central elektrik la, ki la, moun mi agwan, moun nan debatman ta dwe ge kou mwa, e baske moun go pa kou pou mw fe, mbap geta aten nan central elektrik la. Lè mw pase, lè mw pase, Jacques Mel, tout côté, centrales électrique ont été abysées. Pas contre, l'État, il y a eu peut-être gaz pour en faire partie. Tout appareil, il y a eu peut-être gaz pour en faire partie. Pour qui soit qu'on est un département, juridiction miscadée en fait. Si juridiction miscadée en fait, la croix peut être bandit. Il y a eu fait esprit, il y a eu miscadée dans le blackout. Mais c'est bien côté mal calculé, la baleine miscadée, il y a eu un marché. C'est la baleine miscadée. C'est la baleine miscadée. C'est la baleine miscadée. C'est la baleine miscadée. C'est A gen dout nan sa, kelke swa koto e an tanke bandi, mi skade aprive sou ou.